Sa fè lontan wi papa. Yo, anpil love. Ban m ti nouvèl ou non papa. Bon ti tan wi man. Sa k regle? Chè nou la man, n ap bouje. Konnen, m kontan wè anpil wi papa. M pa t konn si m t ap sote sou la. Definitivman man. Ou pase monchè, m di a, m pa ka kwaze w la man, san m pa pwofite de momentum nan la pou m mande w sa k regle man, sa k rive paske sa k rive papa. Anpil moun konnen e nèg Gonayiv m ye. Donk li difisil pou yon nèg ap mande m kòmsi sa k pase Gonayiv pou li pa mande m pou mwen. Yeah, yeah. Sa vle di se yon silans, mwen menm m konstate l, yon silans absoli. Fò w di m sa k regle brother. Yeah, monchè, m te pran ti rekil tou piti pou m ka fokis sou kèk lòt bagay, etid, e lòt aktivite familyal tou. Men mentnan, pandan m pran ti rekil la, m travay tight nan studio, album fèt, tout bagay fini, konprann? Kounye a la an 2026 la, anpil sipriz pou piblik la, nou pral lage non stop. Definitivman, monchè. Yeah, yeah, yeah. Sa di pou nou konprann byen, de 2011, Digicel Stars, e an Ayiti nou raple n sa, donk ou te fè fyète Gonayiv e tout peyi a antyèman. Donk depi lè sa a, donk ou te deside kòmsi pou te met karyè a sou poz? Non, sa k pase nan entèval la? M patisipe nan plizyè bagay. M sonje m t al nan yon konkou Repiblik Dominikèn. La nou nan ki ane? 2012, jiyè 2012. Se HGMA, se Haitian Gospel Music Awards. Se gwoup mwen an, m te patisipe avèk yon gwoup, se nou menm ki te chanpyon. Donk yo t al bay twofe an California, tout bagay. Men aprè, an 2017, mwen te patisipe nan yon lòt konkou ki se Yollywood, ki fèt Etazini. Mwen te chanpyon tou. Men nou pa janm fè bwi a bagay sa yo. Men konkou sa yo pa medyatize yo? Yo pa medyatize, yo fè l pa vòt, vòt online e se konsa yo te fè ti byen pase, se mwen ki te arive gen plis vòt e m te chanpyon. Donk aprè sa, mwen te lage yon mizik an 2021 an, ki se Poukisa, ki trè kontekstyèl avèk, pa rapò avèk sitiyasyon peyi a. Egzakteman, ki sisite lespri dangajman, le sentiment d'appartenance chak kay lakay ayisyen yo, sitou, paske nou pa gen peyi de rechanj. Se nou menm ki pou angaje nou pou n chanje lakay nou. Donk, mizik sa ki, ke m ankouraje tout Ayisyen al tande l, pataje l, sitou li ka fè yon travay nan sèvo nou, paske si konsyans nou, si sa a pa chanje, donk se tout efò ke n ap fè, m panse y ap an ven. Donk fòk dabò mantalite a chanje. E nou panse w sou poz, men an reyalite w ap travay. Non, ditou pa, m pa sou poz, m ap travay. Epi m gen anviwon 2 albòm ki sanse fèt. M panse nan jou yo la, moun yo pral kòmanse fè konesans. 2 albòm ki sanse fini nan studio, men. Bien sûr, bien sûr. Men ou p ap ka lage tou 2, sa se sûr. Non. M te pale, Carel te ban m, li te di m li oze anpil pou m ta lage tou lè 2, men sa poko janm fèt. Sa poko janm fèt. Men sa nan panse m. Men ou gen 2 ki pare, definitivman. Yeah, exactement. Sa nan panse m, men. Sa nan panse w pou lage tou 2? Wi, avèk staff la, m pa konnen sa n ap deside anfen, men. W ap met bagay nan men moun yo. Wi, fò n, paske, m panse yo merite sa. Men albòm a karaktè evanjelik ou rete Donk gen youn ki 100% sosyal. Yon albòm? Yeah, youn ladan yo. Oh, ok, ok, ok. Ya, m panse sa. Yeah. Si gen youn ki 100% sosyal, donk lòt la 100% evanjelik. Yeah, paske nou se sitwayen de deux mondes, di Sent Ogisten, terès dabò e selès answit. Donk nou sipoze tout sa k ap pase nan anviwònman an, nan sosyoloji a, donk nan sosyete an, li konsène nou antanke sitwayen k ap viv, k ap evolye nan sosyete a. Donk nou trete yon pakèt sijè, timoun an domestisite, fanm ayisyèn, e de tèks angaje ke kòman n ka travay pou n chanje lakay nou. Donk, m panse se yon albòm konsa ap trè, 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 trè bon. Epi lòt albòm nan evanjelik ke moun yo pral gen chans pou yo fè konesans avè l la sou peu. Sou peu. Donk sa se li menm ki pare. Tou de pare. Donk, yeah, men se sou li m plis fokis la. Ah, ok, ok, ok. Donk ou fè videyo, donk ou. Wi, bien sûr. Ou poko lage? M poko lage non, men videyo ke nou prepare a la, m panse nan mwa sa, moun yo ap fè konesans avè l. Bon, e afè pa m ye, m ap tou ba w eksklizivite a. Enteresan, monchè. Bon, mizik la rele Mèsi Papa, paske lè n fè yon retwospeksyon, nou gade tout sa k rive kòm ensekirite, tout moun ki pèdi, tout moun ki mouri nan yon sans dwòl nan peyi a. E lè n sonje 12 janvye, kòman sa te plis de 300 000 moun pase. E jiska prezan, mwen menm te lekòl nan inivèsite Sen Jera a lepòk. Men jou sa m pa t al nan kou. On kay, on building a 7 etaj, 7, 8 etaj, efondre. E mwen m t ap nan kou jou sa. m pa t la. Kay kote m te rete Dèlma efondre. Legliz kote m ta prale nan madi a tou efondre, yo tonbe. La, sou le Rocher, te legliz? Non, m te nan abitasyon HAT. Donk, m t ap nan yonn ladan yo kanmenm. Lè m fè yon retwospeksyon, m gade, m di kèt, Bondye fè anpil bagay pou mwen. Ki pa twò diferan de anpil lòt moun ki te sibi bagay sa yo, men m di, Ou pa pi bon pase moun sa yo. Egzakteman, bon m di, egzakteman. Ban m lage yon mizik de gratitid e de rekonesans pou m di, bon, ke tout moun ka chante, ke tout moun pral konsyan ke Bondye fè vrèman de grandes choses nan vi yo. Di ban m lage sa pou n anonse, epi e n ap lage Mèsi Papa. E mizik sa, definitivman, tout videyo klip la, donk li pral relanse karyè atistik ou, byen ke ou di m pa t sou poz vrèman, men ou te priyorize lòt bagay. M te toujou ap jwe nan kèk konsè, men kounya, fokis non-stop. Enteresan monchè. Men m kontan gen nouvèl ou paske dènye nouvèl sa yo m pa t konnen yo, gen kèk tan m pa kwaze m pa pale, men monchè m pa t ka pa sezi de momentum nan, de prezans ou, bon, pou n fè yon ti pale de sa. Men antretan, resamman m wè w te fè yon konsè nan Gonayiv. Donk, kòman feedback la te ye? Monchè, avèk staff la nou te travay pou n di si n ap sòti, fòk omwen nou fè yon sondaj sou tèren an pou n di kòman, pou n gade kòman apresyasyon piblik lan l ap ye. Pou ta timoun yo bliye w vre. Egzakteman. E monchè, lè n gade 16 novanm lan, lè nou te frape fò, band nan te byen set up e piblik la te reponn, nou te vrèman satisfè. Nou te vrèman satisfè. Men an reyalite, moun yo pa bliye paske ou toujou nan tout aktivite, swa ou nan lòt legliz, swa w ap adore, swa nan aktivite sosyal, men m toujou wè imaj yo. Bon bagay, ya. M toujou wè imaj yo. Ya, ou t ap di. Epi nou gade, nou wè piblik lan vrèman te swaf sa, epi yo mande n pou n fè yon bagay anyèl. Pou m kenbe yon dat chak ane pou n lage yon bagay konsa pou yo, m di bon, sa n ap kenbe l. Wi, poukwa pa. Epi poukwa pa, n ap lage l pou yo. Epi nou di bon, piblik la prè, ann lage. Definitivman, monchè. Pou videyo klip la, donk ou gen yon dat ou fikse pou fè sòti ofisyèl la? Wi, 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 nou gen yon dat nou fikse. Men n poko ap anonse l? Ann fè ti tann. Nou pa vle fè flay? Ann fè ti tann paske se yon peyi sipriz. Ya, ya. Peyi sipriz, nou pa konnen men. Nou pli prè ke nou pi lwen. Nou pa di, nou ka di a 98% nou prè. Definitivman. Nou prè pou lage, yeah. Ebyen bro, nou pa ka kenbe w plis men. Degaje w adrese w ak fanatik ou yo la, lòt moun ki sètènman panse se te yon moman de silans, men se pa t fòseman yon silans li te ye. Donk se petèt sa te rantre nan kad estrateji w, epi te gen dotre priyorite, donk se le moman. Yeah, bien sûr. Adrese w a moun yo la, donk pa bliye pa sèlman fanatik Gonayiv ou gen. Oh, bien sûr. Pwobableman gen de moun Gonayiv ki gen. Cap Haïtien, tèt chaje, Senmak, Pòtoprens, m ka di tout peyi a an jeneral e tout fan entènasyonal yo. Bon, m salye nou tout e nou konn sa l ye deja, Roody nan kay la. E m kontan fè yon ti pale avèk nou pou m di nou ke mwen la, m ap vini, m pral fè kè nou kontan, fwa sa se tout bon, ou konprann? Paske m anonse plizyè fwa, men fwa sa se tout bon, m gen yon mizik konsa, en. E nou pral wè, nou pral tande, e nou pral selebre. M swete nou tout al bay love la, abòne a chanèl yo, paske yo souvan di, kèt m pa tande misye non, men poutan moun yo pa swiv. Fò n swiv atis la, fò n gade. Rod Yumi, Rod Yumi Dieujuste. Tout paj yo. ROD espas UME. Rod Yumi. Instagram, Facebook. Epi l gen yon ofisyèl dèyè l. Tout kote nèt. Epi al bay love la, epi pou n rete premye moun ki pral pataje, tande e kòmante, achte mizik yo tou, se trè trè enpòtan pou atis la ka rete an vi. Sètènman monchè, se de sa ou viv. Ya, bien sûr. Monchè, se te yon plezi man. Kenbe la, a byento bro. Bon bagay. One love.